ki touche m? Jezi t ap mache nan mitan yon gwoup moun k ap pouse l, prèske kraze l, rete pou l mande, Ki moun ki touche m? Moun yo te vrèman pa t konprann kesyon ke Jezi te poze a. Men Jezi konnen te gen yon bagay ki rive, paske gen yon fòs ki soti sou li. Sa l te santi a pa t nòmal. Touche sa a kaptire atansyon Jezi. Te gen yon koneksyon ki te fèt ak li ki te etranj. Atmosfè la te chanje. Se te yon dam. Dam sa a te malad. Depi 12 an li t ap pèdi san. Li mache al kay doktè sou doktè, pèdi tan li ak tout lajan ke l te genyen san okenn rezilta. Kiyès dam sa a te ye e poukisa l te fè sa? Sanble li te tande pale de Jezi, sanble li te tande pale de kòman li konn geri malad, fè avèg yo wè, kalme tanpèt. Sanble li te tande pale de tout mirak Jezi ta fè, epi li di nan kè l, Menm lè ke moun ap pale mal, mwen prale kot Jezi. Li te nan yon pwen li pa t enkyete l ankò pou moun k ap kritike l, li pa t enkyete l si t ap ekspoze tèt li avèk pwoblèm pèdi san sa a. Li te fatige ak sitiyasyon l lan, li te fatige ap viv konsa. Sanble anpil moun ki te konnen l yo te konn pase l nan betiz, fè l wont anpil, ap kache pou tèt sitiyasyon sa e poutèt li te konsidere kòm moun sal, e moun ki konsidere kòm moun sal pa dwe touche okenn moun, paske si l ta touche yon moun, moun sa ap konsidere kòm moun sal tou. Men li pran yon risk mache nan mitan pèp la ki te plen moun, peze antre nan mitan yo ki byen si t ap pouse li, t ap pouse yo, e li te rive kot Jezi. Li di nan kè li, M ap touche wòb Jezi, paske si m touche sèlman wòb li, m ap geri. E sa te fèt vre, imedyatman li touche Jezi, li geri. Senyè Jezi gade dam nan epi li rele l pitit fi mwen. Li di, Pitit fi mwen, konfyans ou nan mwen geri w. Ale anpè. Lespri Bondye a bay lespri pa nou an lasirans se pitit Bondye nou ye. Se nan Women 8 vèsè 16. Èske w se yon moun ki toupizi ak depresyon, ak perèz, enkyetid, ki gen adiksyon pou dèzane? Èske ou se yon moun kote moun ap imilye w paske ou twouve w nan yon sitiyasyon ki te pase kèk ane de sela oubyen dènyeman la a? Yon sitiyasyon ki vrèman anbarasan ke w ap priye e w ap kriye pou Bondye retire l nan ou? Èske w fatige? Èske w mete tèt ou apa, kache, paske te gen yon bagay ki te pase ke w regrèt anpil? M ap rele w kounye a menm, leve kanpe. Pran yon desizyon kounye a pou w pa kite wonte w fè chenn ou pa kase. Vini jwenn Senyè Jezi ak konfyans. Li se dènye ranfò w. Lè ou mete konfyans ou nan Senyè Jezi, w ap jwenn gerizon. Konfyans kòz atmosfè a chanje. Konfyans atire atansyon Senyè a. Galat 3 vèsè 6, 26 di, Se paske nou gen konfyans nan Jezikri ki fè nou se pitit Bondye. Konfyans nan Bondye se sa ke nou bezwen pou n ka moute nan yon lòt nivo ak Kris. Ak konfyans nou va deplase montay, montay ki t ap bati depi lontan yo. Ou se pitit Bondye, li pap janm lage w. Deside ke ou pa gen pou nan sitiyasyon sa ankò. Fè tout sa w kapab pou atire atansyon Sovè Jezi a. Chache ke Bondye la avè w. Epi chèche Bondye. Men ou bezwen konnen pou jwenn kè Bondye. Nan Matye 6, 33 di, chache avan wayòm li ak jistis li, e tout lòt bagay sa yo va ajoute pou nou. Pa rete ap di tout bagay si Bondye vle, paske Jezi toujou vle. Osi lontan ke w ap chache wayòm Bondye ak jistis Bondye. Efezyen 4 vèsè 29, 32 di, Pa kite move pawòl soti nan bouch nou. Pale koze ki ka ede lòt grandi nan konfyans Bondye. Sa se wayòm Bondye. Piga yo jwenn nan mitan nou moun ki kenbe lòt nan kè yo, moun ki gen san wo, moun ki renmen fè kòlè, moun pa fèt pou gen okenn lòt kalite mechanste k ap fèt nan mitan nou. Okontrè, se pou nou aji byen youn ak lòt, pou nou youn padone lòt, menm jan Bondye te padone nou nan Kris. Amèn. Èske w prèt pou chache Jezi e touche l? Si ou fè sa, Jezi Kris ap kite w jwenn li e l ap touche kè w. Wi, l ap touche kè w. Bib la di, san lafwa, li enposib pou fè Bondye plezi. Dam ki t ap pèdi san an te fè Bondye plezi, paske li pa t okipe de sa moun ta di l. Li pran yon risk epi li touche Jezi. Èske ou vle pran yon risk e konplètman kwè nan li? Anpil moun pran mo konfyans lan tankou riyè. Èske ou vle kite l pran kè w? Èske ou vle kite dout e lage kò w bay Jezi? Li se dènye espwa w. Li vle touche w e retire tout depresyon, tout perèz, enkyetid, adiksyon, imilyasyon yo. Li vle. So, vini e touche Jezi. Li va geri tout maladi ou yo.